pase, n ap boule. Ah, èske nou te sonje nou? Sonje. Èske nou te sonje nou? Èske nou te sonje nou? Timoun. Wouyy! Gen lontan m konnen nou pa wè m vrèman. Li fè bon ti fredi. Wè m ak gwo djakèt mwen sou mwen. Li fè bon ti fredi. Wè, wè, wè sa l fè? Li pran devan m. Yeah! Wouyy, ay, ay. Yeah, timoun, èske nou te... Yeah, timoun. Kòman nou ye? M te sonje nou, bòn ane. Nou nan mwa fevriye. Bòn ane. Ok, mes amours? Bòn ane. Depi talè a n ap bat pou nou vlog pou nou la, m ap kondi, ok? M ap kondi, sinon m p ap gade nou toutan. E m t ap fè, nou t ap vlog la, baby a rele 911. Nou konnen baby a rele polis, timoun? So, li se kon gwo egare, wi. Li va pran telefòn nan pou l pale, pou l di dezole, se pa eksprè l fè. Pou vin mare w lakay la. Li, like, li kite m yo, I'm like, oh my God, baby, baby, it's 911. A vin mare w. Timoun, m tèlman sezi, m fremi. Sezi pou kisa? M sezi, like, se pa yon bagay pou jwe ansanm avè l, bay 911, you know? But mesye te vrèman janti, li konprann sa. Petèt li resevwa apèl konsa, petèt 2, 3 fwa nan yon mwa, you know? Baby, pa just like m rele 911. Ou konnen kòman telefòn sa yo ye. So, lè w ap, lè, like, ou peze e bouton vewouyaj lan, ou peze l plizyè fwa, m pa janm wè sa, paske m ap bat pou m ajiste pou m mete bagay la nan do telefòn nan. And then, se ou menm ki wè sa, mwen m pa t menm wè sa. Yeah, paske li fè, m like, ok, se ou menm ki wè, m tande li fè pink, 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 pink. Yeah, li rete pink, lè li ap fè yon vye M di sa bagay sa la, an. La fè yon bri tankou la, lè polis mete sirèn. Yeah. Epi apre sa, baby pale avè moun yo, an. Yeah, m te pale ansanm avèk moun yo, bagay sa yo, pou m di yo se yon erè, bagay sa yo. Li mande èske nou ok. M di wi, nou ok. What the fuck? That's a Haitian girl. No, don't do that. No, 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 no. Yon moun k ap trennen yon matla, l ap rale matla nan mitan lari a, timoun. M ta pral montre nou l, but Ado pa vle m montre nou. No, no, don't do that, no. No. Oh my God, timoun te sonje nou, kòman nou ye, l al di m kòman nou ye, n ap poste videyo. So, Epi tou, m ap tou di nou bòn ane, paske Yeah, paske te gen ti, anpil ti enkonvenyan, wi. Nou te nan vakans, ok? Pandemi, ou konprann, e tout bagay. M te fè kowona. E li te fè kowona, ou konprann. Anpil bagay. Anpil bagay. Wouyy, kowona te nan kay la, timoun. Yeah, m te fè kowona, men tout bagay te byen pase, you know. E moun sa ap sòti la, ou konprann. Tout bagay te byen pase. Kowona te nan kay la nou menm, epi apre sa nou te vin pa t ka fè kenn videyo anyen menm. Mwen menm m te vrèman pè, paske jan m wè moun ap pase la, mwen se yon gras Bondye fè, mwen, paske Yeah. E m te fè kowona, li Tout bagay te byen pase. Li reprann, On ti vakans. What the heck? Why? Wi, timoun. Non, m ba li an, m ba li an ameriken, an ayisyen. Yeah, so, pa bliye pou nou abòne, pou nou renmen, pou nou pataje, pou nou envite yon zanmi, yon fanmi. E pou plis videyo. Yeah, nou pa vle fè sa, videyo sa twò long. Ann nou rekòmanse, ok? N ap rekòmanse avèk YouTube la. Ann nou rekòmanse fresh. M panse videyo w di ann nou rekòmanse. Non, a YouTube la. N ap rekòmanse fresh, n ap lage videyo pi souvan. Epi nou menm fè pa nou, ok? Abòne, renmen, pataje. Epi pou nou ka jwenn plis videyo. Yeah. Epi n ap di w mèsi tou, paske malgre nou pa poste, anpil moun ap abòne. Ap abòne, so nou apresye sa. Sou TikTok, e mwen fè moun yo abòne. Mèsi, m konnen nou vini pou mwen, paske nou abòne pou mwen. Nou abòne pou mwen, m di nou mèsi pou sa, ki kòmante, ki di yo renmen m, m renmen nou tou. Nou pa renmen l, sa pa fè anyen, but mwen menm nou renmen m. M di nou mèsi pou sa. M di nou mèsi pou sa. Nou wè jan figi m pòf, pòf timoun. But nou konnen. M te nan vakans, m t ap byen manje. Ah, ou te fè kowona, e sa vou di. Nou konnen li te fè kowona. Sa vle di, nou pa t ka fè videyo, tout sa, so, yeah. Yeah, li fè anpil fredi. So, pare ti pididi sa, kòman yo rele, baby hair. M pa konn fè baby hair, m ap aprann still. Yeah, timoun, sa m ka di nou ankò? Ou vle ajoute yon bagay? M renmen nou. M renmen nou anpil, anpil, timoun. So, ann agrandi channel sa, ane sa. Ane sa, se ane delivrans. Ah, e sa gen yon jan la. N ap pote plis videyo, timoun, e pi souvan. Epi, ou menm, travay pa w lan, se gade ti videyo. Menm lè w nan travay, lè bòs la pa la, ou ka gade ti videyo. Wi, epi pèdi travay la. Lè bòs la pa la, m di. Ah, ok. Ebyen, ok, timoun. E sa nou t ap di, nou tounen back nan YouTube la. So, pa bliye pou nou abòne, renmen, pataje, envite yon zanmi, yon fanmi pou nou ka agrandi channel la. Deja, tout moun k ap swiv mwen sou TikTok, and then ki vin sou YouTube la, omwen espesyalman, mèsi, ok? Anpil moun ap di m ke, e pa lè m fin abòne, m wè nou pa poste ankò, bagay, so, no. Jan nou wè m di nou an, n ap retounen ak fòs, w konprann? N ap retounen an fòs. Epi n ap pote anpil videyo pou ou, paske ou konnen m ka fè w ri, li ka fè w ri, so nou pral bay plezi. Yeah, gen anpil plezi k ap vini, so stay tuned. Alright then. Ebyen, ok. Bye. Bye bye. Sa k pase? N ap bouje.